m fè plis byen ke m fè plis mal. Ok. Èske genyen yon mwayen pou Anel Joseph ta mande yon lapè nan Vilaj de Dye, nan Gran Ravin, oubyen kont mesye Tibwa avèk baz Pilat yo? Lapè an te gentan fèt. Te gentan pale a tout nèg nèt pou yo fè lapè a. Se pandan 31 desanm, gen yon bagay ki pete, cha de gè antre, epi tou, bal tire, m vin rive yon degre m di, Nou pa kab goumen avèk pwòp leta pa nou. Lè m te nan zòn nan mesye, depi leta vini, kote leta ka annik rele pa ranfò, l ap difisil pou m rele ranfò. Oke? M annik vini, m kache kò m. Si yo nan koridò sa m nan lòt koridò an. Dwòn anlè, cha de gè atè, oke, m pa pete yon bal. Poutèt pou yon grenn cheve nan tèt yon pèp pa mouri, yon moun pa mouri. Paske lè moun yo mouri, nan yon jou m konn ap fè 7 antèman. Yon jou m ap fè 7 antèman. Se pa nèg, se pa moun ki gen zam non. Se lòt moun inosan, lè yo pral achte konsa, lè yo pral, nèg Pilat gen dwa di, moun sa, patizan Anèl wi, li vin, men l ap pase pòtay, yo touye l. Lè sa, antouka baz Pilat menm. Baz Pilat la se baz minis jistis lan li ye pase Hickman Denise sa lèl te komisè li te konn ap vann nèg Pilat yo zam m konn ka konn m ka di tout fason zam yo konn ap pase ap vann nèg Pilat zam koulye a li menm li vin egrèt li te annik vini li pat antre kòb poul te antre lèl te komisè an koulye a l vin minis jistis koulye a l mete nèg Pilat a babekyou nèg tibwa ap fè resèt tout lavil kraze lavil anba kout bòl bal epi tou pou yap dizeye nèg vilaj epi pou yap pote kòb ba li mwen m gen bagay sa yo m wè zam mwen gen tout zam mwen gen a tikèt yo ye a tikèt yo ye m pa sèvi avè zam pou yon nèg vini m ka afiche tout zam mwen nèt pou m di w gade pou wè si gen yon zam ki konn nan men yon lapolis nan men m la. Ok, sa vle di ke zam ou genyen yo legal, men kòman ou fè achte yo? Bon, m di w, gen bagay ki pèsonèl a mwen menm. Ok, dakò, an nou ale. E, yè swa, yè swa gen enfòmasyon, genyen 2 moun ki pa gen okenn rapò avèk gang, avèk nèg a zam anndan Vilaj de Dye. Mesye yo pran. Lapolis pran yo nan yon blende, yo pote yo bay nèg Kòk Dò yo, e yo rache yo a manchèt, yo rache yo, tout trip yo deyò. Èske w gen enfòmasyon sa a? M gen enfòmasyon sa a, paske mwen menm pito, kòm se, m gen enfòmasyon sa a, e menm bagay sa m sot di w talè a, paske w konnen bagay yo anpil. Si se 2 moun, pa gen moun. Si se 2 moun, pa gen moun non. E mwen te kapab di w, depi ki dat, depi m leve, je m klè m tande nèg Pilat ap fè moun abi. Kòmsi yo yon ti gwoup nèg, yo yon ti gwoup pa yo, plis minis jistis lan kòmsi pou yo gen pouvwa, pou yo di yo ka annik, yo mete yon gwoup zewo pou yo fè sa yo vle, depi yo tande nèg lan se ti vòlè, yo tchwe moun nan. Ti vòlè, e wè se yon bagay m konn reyalite an. Nèg sa gen dwa ap veye yon magazen pou yon moun, yo leve nan nwit, yo kase l. An apre lè yo kanpe yon moun deyò k ap tann machin ki pral Kafou oswa Matisan, yo po, po yo tchwe moun nan. Y al di moun nan, wi, m tchwe entèl wi, m jwenn moun ki te tchwe moun nan. Poutan se fo dyab. Pase moun nan pa konn anyen. Pase epi pou y ap fè moun magazen, pouki moun nan pa gen yon ti kòb labank eskont? Pou mwen menm Anèl Joseph, pou m pral wè. M pral fè moun nan ban m kòb chak samdi. M pa meri, m pa meri pou m ap fè moun nan. Koulye a, si m gitan ti benefis lan li pa genyen ankò non. Se nan manman lajan l ap manje wi. Pou n ap flote ti patat li atè. Lè w gade pou nèg lan vin ak gwo zam e bèk li. Kòmsi l ap annik di ban m kòb. Ou gade menm 3, 4 moun ap fè resèt nan yon sèl ti malere. E tout bagay sa ki fè m mal mwen menm. Ok. Ou nan prizon Anel Joseph, ou pa konnen kilè w ap sòti. Kòman w wè avni w demen? Kòman w wè demen an anndan peyi Dayiti? Antouka, an 2011, m te di sa deja, m pa bezwen repete. 2011, m ap soti, m ap soti tout ki jan. Swa m disparèt nan prizon an, swa m, nenpòt fòm. Nenpòt jan m ap vini. Pase mwen m se yon anperè m ye, ok? Si yon moun pa t konn sa, m tou di w sa. Pa gade ale. Jisteman, se anperè yo rele w nan prizon an. Wi, wi, se sou non sa m nan prizon an, ok? Atè, ou pa bezwen gade ale. Prizon an se pa yon mal li ye. M vin pi fò. Se nan yon inivèsite m ye. Se poutèt sa 2011, m te di yo sa deja. Lè lapolis arete m, se pa nan lopital. Nan lopital yo te arete m, prizon pa simityè. M pa t gen pwoblèm ak okenn lapolis ki pou arete m non. Lapolis li menm arete yon maladi, yo pa t arete Anel Joseph, ok? Yo arete yon maladi aktyèlman. Ok. Yo pa t arete. Èske si ou ta sòti nan prizon, w ap chanje, w ap chanje kazak oubyen w ap chanje fason de fè? Ou wè, m pa konnen. M pa konnen pase mwen menm, si m soti nan prizon an, m vle, si Leta akonpanye m, m vle chanje konplètman ni twazyèm nan, se pa sèl twazyèm nan, peyi a. Yo konn sa, mwen menm, m ka met lapè a mwen menm, nan 5 segonn. M ka met lapè, se pa nan bouch non, kòmsi mwen gen yon ti babyekou k ap prale, depi yo ba li yon 100 000 goud, l ap radote, li pa konn kòb. Non. M pa ko janm ko manje kòb pouvwa mwen menm. Ke m manje kòb pouvwa m di sa mwen menm, zam nan men m yo se zam ilegal yo ye. Depi m wè bagay gran nèg la ap pase, ke m grangou, ke pèp pa m nan grangou, m pito pran sa m ap pran m pran epi rès nan m pataje l avèk pèp la. Konsa m te kanpe. Ok? Bon, yon moun pa ka gen m tande di m fè malere abi. M pran ti kous tabliye malere, telefòn malere. Ok? Dakò. Ok. E Studio, èske w gen kesyon? Bon, sè ke se eklèsisman sa m te bezwen genyen paske te gen moun ki te rele, yo ta poze kesyon èske se vre se Arnel Joseph ki ap pale a? Arnel Joseph, wi, wi. Alò, ki lan prizon Kwadèboukè. Wi, sivil Kwadèboukè. Wi, prizon sivil Kwadèboukè. Epi, gen yon lòt moun ki poze yon kesyon, li di konsa, poukisa k fè le pli souvan nou atake moun ki pi mal yo, malere k ap lote patat yo, jan w sot di an, epi pandansetan, gwo moun yo, nou pa okipe yo? Se pa mwen menm non ki fè malere abi. M di w, yon pakèt se de nèg ki anfas nou, nèg kilat, kòmsi yo pran pòz legal yo, menm si yo kanpe devan w, yo gen dwa arete w la, yo antre nan yon komisari. Ki kote? Ki kote sa? Pou yon bandi, tout moun konnen se bandi, se pa lapolis ki arete yon moun, epi pou bandi an al nan komisari al mande aksè, yo ba l bandi an, swa cha de gè, yo mete l nan cha de gè, li vin pran moun nan nan stil polis, nan apre l al antre nan baz li tchwe moun nan. Mwen se nèg sa m di w ki gen monopòl lan nan men yo k ap fè jan de abi sa yo. Se pa mwen menm non. Lè moun nan gen ti bank bòlèt yo, yo met depoze CV. Ok, ban m tèl kòb chak samdi. M ap voye moun. Yo gen plizyè moun k ap fè resèt pou yo. M di se bagay sa yo m kont mwen menm. Ou pa dwe fè malere ki ba abi. Lè w gen zam, si se vòlè w ye, moute anlè kot milat yo ye a, sa w ap fè a fè l, epi vin pataje nan geto a. Wi, e Anèl, Anèl. Anèl, e sè ke gen yon dènye kesyon ki vin jwenn nou, yo di n ke si ou menm ou pa pè pou vi ou, paske lè ou te fèk arete ou te denonse yon pakèt bann moun ki te konn kolabore avèk ou, si ou pa pè pou vi w nan prizon an. Ban m di w, e si w tande sa, sou radyo e sou YouTube? Padon? E si w tande sa nan radyo? A bouch pa m. E sa se yon moun k ap di w. Anvan m reponn ou kesyon. Non, m di w. Bon, men, gen enfòmasyon an tou ki sòti. Se si ke ou gen kontak a yon seri de moun, Anèl. Non, ban m di w. Yo te arete yon pakèt premye gwoup moun. Yo vin fè montaj. Sa se yon montaj li ye. M pa di bagay sa tou. Ok, dakò. Ah, sa se yon lòt bagay. M pa di bagay. Yon premye gwoup moun yo te annik arete, yo di se nèg Anèl. Enben tou, bagay, menm moun sa yo m pa rekonèt. M pa rekonèt moun sa yo, moun ap radote bagay, m pa sou bagay sa. Mwen menm m se yon nèg, tout kote m te kouche atè nèg ap maltrete m, ap trennen m, m gen tout mak la sou mwen. M gen tout mak lan, epi m kanpe dan. M di se m ap tchwe m tchwe m, nou fini. Epi 2011 nou te fè pi, nou te fè, nou te fè pi rèd, ok. Ok, ok, dakò. Anèl, kòman w wè avni w? M pa gen pou desann pye sou pyè devan pyèsòn moun apre Bondye menm. Non. Ok. Kòman w wè avni w pou nou fini? Avni m, l ap pase jan l ta dwe pase epi lavi kontinye pou mwen. Ok. Epi l p ap pase mal. M sipoze soti kòmsi yon ewo, yon egzanp pou tout bandi k ap fè abi nan tout sans ki pa bon, ki pa nòmal. Ok, sa vle di ke ou pa gen okenn regrè, ou pa gen okenn regrè. Paske ban m di w, mwen menm, m pa kache di w, si nou pa t konnen m te reprezante Desalin lè m soti, m ap montre nou sa. Ok, dakò. Sa vle di ke ou pa gen okenn regrè. M pa gen okenn erè, batay kontinye. Batay kontinye. Mwen menm, m di, alò, lè yon moun ap bwè fò w dakò sou. Paske, mwen la, ou wè jodi an, timoun jodi, granmoun demen. Dakò. Yon jou, m ap pi fò, epi m pa ta vle pou m rete nan sa m ye an tout tan. Ok. Mwen, m p ap kouri sou moun, m ap kouri pou mwen. Dakò. Nou swete ke medsen yo vin wè ou, e kòm ou lanse mesaj la, m panse ke gen anpil medsen ki ann Ayiti k ap tande ou, ki kapab fè dilijans pou yo ta fè yon jan pou yo ta vin wè nou nan penitansye e nan prizon Kwadèboukè a, paske ou santi ke fason w malad la, ou gen lè se ta kowonaviris ou ta genyen. Ban m di w, telefòn IDK nan prizon an aktyèlman. Ou wè telefòn nan pa men an, ou gen dwa annik achte l. On ti bwat telefòn ki vann 300 dola deyò, 1500 dola. Lè w achte l, li gen dwa pa fè 3 jou nan men w. Aktyèlman, telefòn sa a ou wè m ap pale avè w la la, se yon telefòn, talè konsa ou konnen li deja pèdi. Ok? Pa gen pwoblèm, kanmarad. Li deja pèdi. Li deja, epi lè yo pran l, fè kòmsi ou gen respè anpil pou nèg la pa maltrete w. Sitou pou moun ki pa gen respè yo. Ok, dakò. Bon, mèsi, se yon plezi, na gentan repale ankò. Pran swen w epi fè atansyon.